Zanmi entènot, byenvni sou Constellation TV. Mwen se Arthur Jean Pierre. Ebyen, nou kontan antre lakay ou avèk yon dènye nouvèl sou dosye TPS pou Ayisyen yo. Yon jij federal nan Washington DC bloke administrasyon Trump lan pou l pa mete fen nan TPS pou Ayisyen yo. Anviwon 300 000 imigran ayisyen ap viv Ozetazini anba kouvèti pwoteksyon tanporè a, TPS. Administrasyon Trump lan te anonse l ap mete fen nan TPS pou Ayisyen yo nan dat 3 fevriye 2026 la. Sepandan, plizyè òganizasyon k ap defann dwa imigran yo te depoze yon plent nan tribinal nan Washington DC pou mande yon jij federal anpeche administrasyon Trump lan tèmine TPS la pou Ayisyen yo, paske kondisyon yo pa reyini pou imigran sa yo ta retounen ann Ayiti. Ayisyen pa sèlman migran lòt peyi ki gen estati TPS Ozetazini. Anviwon 300 000 Venezyelyen ak migran lòt peyi kontinye ap fè demach pou administrasyon Trump lan pa mete fen nan estati TPS la pou yo Ozetazini.